Pafwa lè ou santi w tris, pa janm di w ap kite sa. Paske li gen moman tris nan lavi an tou. Pa panse se sèl ou menm ki gen yon lè pou tris. Donk, se pa tout lè pou w ap souri. Pa panse pou wè lè moun ap souri li pa gen doulè pa l. Se la nati sa. Pa sèl ou ki konsa, gen lòt k ap soufri pi mal pase ou menm. Ou pa remake se yon gras Bondye fè w. Ou pa gen anyen, w ap mache nòmal. Malgre maladi, ou la w ap respire nòmal. Ou la, ou nòmal, ou pa gen anyen. Rete. Ou panse ou t ap jwenn tout fasil konsa? E mizè, rèl, mal viv ki pou ba w fòs pou w avanse devan. Si w ap byen viv, konnen ou p ap janm fè efò pou w rive kote w vle rive a. Ou pa panse si w jwenn li fasil konsa, ou p ap trete lòt moun ki nan menm nivo avèk ou an byen? Ou p ap ba l valè l? Ou pa kwè sa? Lè w rive vit nan lavi, ou p ap trete moun byen. Ou p ap ba l valè l antanke moun. Se sa mwen vle montre w. Avan ou rive yon kote, ou renmen pozisyon an, moun pase w nan tenten, di w fè bagay ou konnen ou pa fè. Lè w fin pran tout sa yo, lè w reyisi, w a konnen ou te pran anpil pou rive kote ou ye a. Lè sa a, w ap konnen sa w te jwenn sou wout ou, ou p ap fè moun sa. Si yon jou, yon moun nan nivo sa w te ye a, jan w te ye avan an, mande w yon bagay, se kontan w sa pou ede l, paske ou gentan konnen sa l ap pase. Sa w t ap pran nan moman difisil ou a, se li menm l ap pran tou. W ap vle pou ede l, men si w pa t pran okenn malonèt, m garanti w, ou pa t ap fè sa. Ou pa t pran malonèt, ou pa pase nan trayisyon, mepriz, ou p ap konn kòman pou jere sa. Gen pafwa, se nan yon leson pou pase pou konprann kòman pou pale ak moun. Se pa rive ou pa ta rive fasil non. Men Bondye wè ou p ap trete moun byen demen, ou pral panse ou pi bon pase l. Men, gen moun tou, lè l fin pase tout bagay sa yo, olye l ta pran egzanp, se mal li fè toujou. Gen moun si nati an e konsa l ye menm. Moun konn ap joure l, meprize l, trete l mantè, menm ke l bay verite. Si l pase bi sa, li rive yon lye, li pa pase l ankò. Lè moun konsa vin pale ak li, li maltrete l tou. A wi! Sa vle di kou pou kou, jan m konn tande yo ap di l la. Men si ou menm, ou nan ka sa a, pa fè moun lan sa. Lè l te fè w sa a, se pou w ka konnen kòman pou jere tèt ou. Ke se sèl ou menm ki konn sa w t ap pran. Se plis efò pou se w fè, paske ou pa ta vle rete nan mizerab sa a, pa vre? Li fè w bay tèt ou valè k ap fè w wè depi yon moun ta nan nivo sa a, w ap ede l. Paske w ap sonje sa w te pase a nan memwa w, ki p ap janm sòti yon lè. Pa trete moun mal, nenpòt fason l te ye a, nenpòt jan w wè l, konnen jan l ye a, se pa konsa w te ye. Li menm moun avè w tou. Sa w genyen, li genyen l tou. Ou ka travay, li ka travay. Kidonk, se yon kesyon de tan. Konsèy mwen pot pou nou, gade moun pou moun, konnen l se moun menm jan avè w. Si l pa nan menm nivo avè w, kite l fè ti vi l, ba l respè l. Pa poutèt sa ou bezwen joure l. Poutèt li pòv, li pa gen yon bagay ke ou menm ou genyen. Ou bezwen joure l, non. Chak moun gen pwoblèm pa l. Petèt sa ka pwoblèm pa l. Pa w la ka diferan antre pa l la. Jere ka w la ak respè. Kite l jere pa l la ak respè l tou. Se tout sa m te pote pou ou jodi an, dakò? Aprann moun se moun. Gade moun se moun. Ba l tout moun valè yo merite.